Paske se jounalis ou ye. Non, tande frekan m ye. Epi w ap filme. Sorry, man. W ap voye sou Facebook ou retire l. Aha! Bon madi 21 avril moun yo, kote lan peyi a gen 57 ka kovid, 3 mouri, 0 geri. Tonton la pou jere nou lan moman difikilte sa yo. Bon, an nou kòmanse avèk premye bay bon nouvèl. M bezwen fè nou konnen Ayiti resevwa an total 127 mil dola ameriken lan èd k ap vin jwenn peyi a akòz de bagay kovid sa. 2,9 milyon lan CDC, 111 milyon lan IMF, avèk 13,2 milyon lan USAID k ap ba peyi Ayiti lajan pou yo konbat bagay kovid sa. Bravo, bravo, bravo! Ho, ho, bèl lajan! Antouka, an nou gade kòman lòt nasyon yo ap kòmanse retounen sou nòmalize post apre kovid 19 la. Video sa montre w kote yon fi ap bat ki ap pratike kòman l ap sèvi moun yo lè yo vin achte manje lan restoran an. Malerezman, nou ka ap gade video a, nou wè fi la gen anpil antrènman pou li kontinye fè paske bagay yo p ap mache jan li panse a. L ap kraze yon pakèt asyèt pou granmesi, li ba sa vag. Bèl bagay, bèl bagay. Lan lari Panama, moun yo, yo trape deyò a, ki pa respekte kouvèfi a, yo pran yo pou yo mete yo netwaye lari a. Gade yo ap mache avèk bout bale a, lame ap fè sa pou yo fè, pou yo make sure. Ouhou, alon bèl ti peyi se Panama, mezanmi. Panama se la tout Ayisyen yo renmen achte pèpè, wi. He he! Gade manmzèl. Bon, yo gen bale a lan man yo, m pa wè y ap ba l anyen, non. Alon rizib, mezanmi. An Ayiti, moun yo ki pa respekte kouvèti, polis ap mache pran yo, mete yo anba kòd. Men, mezanmi, an nou sispann soti lan lari a avèk pantouf non. Gen ase mikwòb lan lari a. Pantouf la pa ka pwoteje pye w. Gen mikwòb, gen kovid lan lari a, gen kowona lan lari a, pantouf la lan pye a pa bon. Èske nou renmen m sexy? Yeah, m sexy. Antouka, yon ti gason ki pa t respekte lòd pawòl li pou rete anndan kay la, trape tètè anba kòd, lè li pa respekte granmoun nan, an nou tande sa l ap di granmoun nan, lè li fin leve kouri. Oh my gosh, boy, se mwen lè m te jèn. Bèl bagay, bèl bagay. Bon, semèn pase, gon bidon lajan, eskize m wi, semèn pase gon bidon lajan ki tonbe lan man moun Ozetazini, leta te ba yo pou ede yo lan moman difikilte sa. Tan pou yo pran lajan pou yo peye kay, fè manje, oubyen ede jere moun ann Ayiti, sonje byen tou, e pa tout moun nan peyi a ki resevwa lajan sa non. So, si yon moun di w yo pa t resevwa lajan, li gen yon bon chans y ap ba w verite. Pa di yo se malonèt, se espre yo fè ki fè yo pa ba w lan lajan. Antouka, e pa tout moun ki te pran lajan an pou yo fè bagay serye ake yo. Kwè fi sa ki pran lajan an, lè li retire grès ki anndan bounda li. Bounda li. Ouh la la, gade grès mezanmi. Sa se grès mwen maskiz. Nou ka fè manje avèk valè grès sa ki soti anndan bounda fanm sa, wi. Tèt chaje. Antouka, e pa tout moun, kwè m di w, Ozetazini ki resevwa lajan, gon ti gason ki pa jwenn lajan, lè granmoun nan di konsa yo pa jwenn lajan. Otèlman li fache, li pran kòmanse kraze prèske tout seri de bagay li trape lakay la. Jan m bezwen televizyon. Televizyon sa ta fè moun byen an Ayiti wi. Ti nonm lan te anraje paske li pa trape kòb la. E pa yon sèl televizyon li kraze non. Se de wi. Ayayay. Pwoblèm pap janm fini mezanmi. Ok, m gon video m ap jwe pou nou. Video sa pa gen kenn rapò avèk anyen. Li sèlman komik pou m tande vye granmoun k ap pale betiz. Oh, mari m konn fè l. Li konn fè l, wi, li. Mari w konn fè ti bèf pou ou? Oh, mari m sa ki pa vle lè nou kouche nou fè karyè. Ki bò l foure lang li? Nan bòbòt mwen. Kote pou l te voye lang li an? Non, m pa konnen. E nan tou dèyè? Non. Yo di m bagay sa e zoranl rele. Paske yo di ti bèf la fèk parèt. Ba di, li pa fèk parèt. Li foure lang li tout longè. Api l ap bra. Oh Jezi m ta renmen pou m ta djanm kwè ti granmoun sa lè m rive lan laj sa. Avèk kowona, m swete m rive lan laj sa. Antouka, anvan nou fini, m sonje pou m di nou, klike link lan ki anlè a pou anba videyo a, pou nou kapab rantre lan gwoup chat WhatsApp Tout Frekan an, oubyen pataje videyo sa, pataje, pataje, pataje. Ok, pi gwo story n ap pote pou nou jodi a, m wè se yon nouvo sitiyasyon k ap pase ann Ayiti kote tout moun ap mete mask, menm moun yo ki fè radyo tou, y ap fè emisyon avèk mask lan figi a yo, mezanmi. Alon demonstrasyon nèg sa y ap fè la. Wè tonton pa lan mete mask paske m pa pè kowona, m pa pè kenn moun. Bon, a sijè de bay mask la, gen anpil moun Ayiti m wè k ap leve fè mask, yo pran mask ize pou yo lave pou yo revann. Lan menm kondisyon sa a tou, e pa tout moun ki konnen kòman pou yo mete mask. Ayayay! Gade koze! Si nou pa konnen kòman pou nou mete mask, ebyen si nou pa gen mwayen pou nou, si nou pa fè mask nou ap trape lan men leta a konfyans, gade videyo sa m ap montre nou kòman pou nou fè yon mask avèk chosèt. Koupe chosèt la lan toule de bò. Ok. Plati. Ben yon kout sizo la. Ben yon lòt kout sizo la. Mete yon papye napkin anndan chosèt la. Vwala. Wè. Bon mask. So, si nou bezwen, m gen de kalite mask m ap vann, tande moun yo. Si nou bezwen mask sa, fè m konnen, oubyen, si nou pa renmen mask sa, nou bezwen mask ki pòtab la. Ok, kenpòt mask nou bezwen, fè m konnen, m a fè nou trape, ok mezanmi. Bon, se emisyon sa m te gen pou nou jodi a. Pataje link lan ki anlè, klike link lan ki anlè a oubyen anba videyo a pou antre nan gwoup chat Tonton Frekan sou WhatsApp. Pataje videyo a, pataje, pataje videyo a epi subscribe sou YouTube pou nou ka pran plezi. Ok? Orevwa. M ale!